Jodi a nou prale nan ekskirsyon avèk Adventour. Anvan nou rantre pi fon nan videyo a, m ap fè ti kouri di nou tou kout sou kòman sa fonksyone. Donk pou kòmanse, nou deside ki kote n prale, ki lè n prale, epi n konnen konbyen sa ap koute. Lè jou a rive, nou rasanble, epi nou pran mwayen transpò pou nou ka ale kote n gen pou n ale a. Jodi a, nou prale Bati Manbo ki twouve l Bwadlans nan Limonad. Se pa premye fwa m prale la avèk yo. Dènye fwa nou te ale, se te nan desanm lane 2021. Men se te yon plezi pou mwen pou m retounen nan 2024 la, paske yon bagay ke m remake, nou mèt ale menm kote a 10 fwa, chak fwa li diferan. Non sèlman ap gen ti chanjman nan zòn nan, men genyen vibe lan tou, gwoup moun ou avè l la ap fè ke bagay lan pase yon lòt fason. E youn nan bagay nou mete aksan sou li nan sòti yo, se konsome lokal. Achte nan men machann ki nan zòn nan. Donk la, n ap pran peti dejene, ok? Ze bouyi, pistach griye, pen fre, fig mi pen fre, brèf. Epi kounye a n pral pran moto pou nou ale Basen Manbo. Youn nan bagay tou pou nou konnen sou lè n prale nan basen yo, pifò fwa se moto pou n pran paske jan wout yo ye a, machin pa fè yo vre. Donk se moto pou nou pran epi moto a mete n nan bout wout, nou fè rès wout la apye. Anvan nou pran wout Bwadlans lan, nou te fè yon ti detou anndan Limonad pou nou te wè legliz la, pase bò plas piblik la, epi kounye a nou prale Bwadlans. Aprè yon bon ti tan ap kouri moto, nou rive Bwadlans, nou rasanble, nou fè ti pale sou kòman sa pral ye epi nou pran wout la. Nou gen anviwon 3 oubyen 4 pas dlo pou nou janbe. M te bliye sa, m pa t mache ak sandal. Donk, tenis an pral soufri anpil. E youn nan bagay ke m te plis fokis sou li sou pandan vwayaj sa, se te sa ki bò kote m. Kòmsi gade peyizaj lan, pyebwa yo, fason moun yo ap viv, fason kòmsi chak moun dimanch yo diferan. Kòmsi wè nou la, n ap mache e nan zòn nan, nou deside, ok, se konsa nou pral pase dimanch nou, nou pral nan yon zòn ke nou pa konn ale. La e Rijnòf k ap eseye keyi mang, men bon, mang yo potko bon. Misye bay vag. Epi nou deside se konsa n ap pase dimanch nou. Men yo menm, chak moun gen bagay yo y ap regle. Moun k al lave, moun kòmsi ki pral antre, ki pral wè fanmi, elatriye. E pou nou kapab fè trajè a san pwoblèm, nou te genyen yon moun nan zòn nan ki te akonpanye nou. Donk se jenòm ke n ap gade nan videyo a avèk mayo ble a sou li an. E se li ki te gide nou pou nou pa pèdi. Aprè yon bon 45 minit ap mache, nou vin rive nan basen an. M pa wè anpil chanjman pa rapò a dènye fwa a, sof ke dènye fwa lè n t ale a, se te yon tan te gen lapli, peryòd sa pa te gen lapli vre, donk espas lan te pi pwòp, pa te gen labou vrèman, epi dlo a te yon jan pi bèl. Donk, lè nou rive, nou fè ti pale sou kòmsi zòn nan, bay modòd, epi apre sa, manje si nou vle, epi al pwofite de sa ki bò kote nou. M ap fè ti kite nou pwofite tou. ti tan nan zòn nan, nou benyen, manje, bay blag, lè a te vin rive pou nou rantre. Sòti sila te yon jan espesyal pou mwen. Li te fèt dènye jou nan mwa a, yon 30 jen. Sou wout la, pandan n ap retounen sitou, m t ap panse anpil sou kòman m te pase mwa a, plizyè bagay m te viv ak santi nan jou ki te sot pase yo. M te pwofite moman an pou m fè yon evalyasyon ak entwospeksyon. Sa ki lakòz m te manke prezan nan gwoup la. Paske youn nan bagay ki pi enteresan ak fè vwayaj yo diferan, se moun ki bò kote m yo, sa n ap di ak pataje pandan trajè a. Men, jodi a, m pa t fin sou sa. Sa ki pa fin yon pwoblèm, paske nan moman an, sa m te plis santi m bezwen, se bouje ak pase yon ti tan ak tèt an m nan lanati. Aprè yon ti tan, nou te vin rive deyò lari a. Nou pran kamyonèt pou nou retounen Okap. An gwo, m ka di ke m te pase yon bon moman e yon fwa ankò m pa ka tann pwochen an. M deja konnen kote n prale nan pwochen an. M pa ka tann pwochen an rive. Si nou renmen mòd videyo sa yo, m ap envite nou al gade youn ke m te genyen sou menm ti plan kote nou te ale yon lòt kote ki deja sou chèn nan. E pa ezite di m kisa nou panse, epi pataje videyo a ak yon moun nou panse l ap enterese. Bye bye!